Ou konnen, Rony, fò m di w li, e wòl, enpòtans ke Zenith jwe nan sosyete a, sitou sè dènye tan, kote, jan m sot ap di l talè a, nou akonpanye pèp lan, men, nou tande w kanpe. Gen de moun ki di, wa di genlè se lefèt ke w te resevwa premye minis Jouthe, etsetera. Bon, m pa panse sa ta dwe yon dram. E men ou menm, ki sa k motive w nan desizyon sa a, Rony? Ok, zanmi m mwen salye w, mwen salye w Jean Mona. E ou konnen m apèn branche radyo a, m pa konn kiyès ki avè w nan studio a silteplè. Ah, gen Dauphin avè m, Dauphin, kapitèn Dauphin epi. Ok, Dauphin mwen salye w. E fò m di w Dauphin, m apresye analiz ou yo, dèfwa m toujou tande w, ok. Ok. Mèsi majistra, m apresye w tou. Mwen salye w Dauphin. Jean, mwen menm m se yon moun ki malad, pa bliye, m ap di sa piblikman, m se yon nèg ki genyen yon tib k ap voye san nan kè m. E se yon chwa mwen fè, kèlkeswa jounalis ki vin jwenn mwen nan radyo a, li vin jwenn mwen avèk liy nan. Liy radyo a se mwen k pwodui l. E tankou gon seri de moun ki konn ap konprann li se yon radyo opozisyon, oubyen kèlkeswa moun ki nan opozisyon an ki vin jwenn Zenith, se paske yo aksepte liy Zenith la, paske gen anpil moun jodi a ki lan, ki te lan opozi, ki vin lan opozisyon men ki te lan pouvwa. Men lè yo te lan pouvwa, mwen menm mwen pa t lan pouvwa, mwen te gen liy radyo m. Alò, mwen genyen premye minis lan ki te swete vin vizite nou. Wi. Nan radyo tankou l te fèt. Mesye, ann antann nou, mwen menm etanke yon òm deta, yon premye minis, kèlkeswa w te kapab di l defakto oubyen l pa t defakto, mwen menm etanke Rony Colin ki gen yon enstitisyon. Kesyon de sivilite, kesyon de sivilite. Pou m pa ta resevwa yon premye minis ki pral rann yon vizit. Byenke sa pa t fasil pou li, Jean Mona. Te gen yon tètatèt ki te fèt ant mwen menm ansanm avèk li. Te gen yon dire pandan 30 minit. Mwen te di pou l, paske fò m di w tou, pèmèt mwen di sa m te di sa sou Zenith, se yon moun mwen konnen depi 25 an. Ok. Ah men nou sot nan menm zòn tou, Rony. Nou sot nan menm zòn tou. Wi. Jean Ronald, jodi a m se zanmi w. Ou gen dwa lan yon liy politik mwen pa. Sa pa pral fè nou vin enmi demen pou sa. Menm si w ap kenbe liy de konba m, epi m ap kenbe pa mwen, kèlkeswa sa m ta vin fè demen. Paske mwen menm, m regrèt etanke 2 òm deta k t ap dyaloge, m pa ka rann piblik konvèsasyon m te gen ansanm avèk premye minis lan. Wi. Ok? Sètalò, gen yon seri de moun, yon seri de rat mòde soufle, ki konprann menm si m, Jean Mona, avan yè maten, pèmèt mwen di sa piblikman, bagay m ap pase nan radyo sa, m pa ka sipòte l. Radyo a m envesti anpil kòb ladan l, e pou m mete gaz, m te mete yon gaz, anviwon 700 galon gaz Boutilye, e nan moman peyi lòk la, nèg yo ale koupe, yo kase tiyo a, tout gaz la ale. Mesye. M al remete l ankò. Jodi a la, mwen kapab di, mwen gen sa yo rele yon pwoblèm ekonomik menm, paske pa bliye, mwen gen tout jounalis sa yo nan radyo a, yo touche. E m pa genyen chèk, m pa di w m pa gen piblisite pou m peye jounalis yo, m oblije prepare sa yo rele yon estrateji pou m peye yo, m oblije peye yo, m gen dwa, m gen yon kontra ennan oubyen dezan, m gen dwa peye yo ennan oubyen m peye yo 6 mwa. Wi. Èske w konprann? Men m pa peye pa mwa. Apa de Mèt Morin ki nan radyo ansanm avèk mwen, m pa ka woze m pou m di w li sou pewòl. Apre sa, tout jounalis sou pewòl. Pou m jere radyo a la, dèfwa radyo a konn gen pwoblèm li tonbe, menm pou gaz, pèmèt mwen di sa. M pa pran kòb ni lan men opozisyon, ni lan men pouvwa. Mwen gen yon liy mwen genyen an, m respekte tèt mwen. Mwen pa flechi liy nan, m pa fè ni adwat ni agoch. Men mezanmi, si m gen yon moun mwen byen ansanm avèk li, se premye minis. E li pa t fasil ditou pou m te resevwa premye minis la, paske premyèman m pa t gen tan, m pa t swete rankontre l yè, m kwè se yè, yè madi a, m pa t swete rankontre l jou a. Men, mwen pwofite okazyon an, paske m konnen ta pral gen kritik sa yo, paske nan moman l ap vizite tout près la, li te vle li te vle rankontre m nan moman sa a. M te gen m al Senmak, m te gentan rive Akayè. Lè m wè twòp moun ap ensiste, paske mwen gen de zanmi tou ki menm nan opozisyon ki te swete tou m rankontre l, men li di sa pa yon pwoblèm, Maestro ka rankontre premye minis lan. Efektivman mwen rankontre l. Jean Mona, mwen avèk yon sik pa rapò avèk batay mwen nan kesyon politik peyi Dayiti, m avèk yon sik ki pa janm desann. Chache. Y ap choute sou mwen, Moun k ap pran kòb anba tab oubyen moun k ap chita anba tab, yo pa gen kritik. Epi mwen menm jodi a, m ap gen kritik. E mwen gen yon pitit mwen, an palan de Dave Colin ke m renmen anpil, ki toujou sou Facebook la ki wè kritik yo. Li toujou di papi m al resevwa l paske Morin p ap resevwa l. Sa m gentan konnen Morin p ap resevwa l. Se pa lakay mwen l vini. Li vin nan radyo Tele Zenith. M pa ta ka di w. Non, se ou k plase pou resevwa l. Se ou k plase. Sa a pa gen manti ladan l. Mezanmi, sa a, m gentan pa sifi pou m mouri. E yo pa t dwe. Paske lè m gen pwoblèm gaz, avan yè maten radyo a tonbe pou m al fè nouvèl, m leve a 4 è di maten mwen menm Rony Colin, m met on kin dèyè galon, dèyè machin mwen pou m ap chache on kin gaz pou m met nan radyo pou m mete radyo anlè. Men èske opozisyon oubyen moun ki di m ap travay pou pèp yo, ki akonpaye m, èske m konn pran kòb nan men yo? Oubyen m konn pran kòb nan men pouvwa? Chak sa w fè, ou menm kòmsi w pa endepandan pou tèt ou. Mwen menm, ban m di w, Rony, lè m wè ou soti ti antre filè pou di w resevwa l la, m gade foto a e m kòmante la yon zanmi komen ke w konnen e ou wè kiyès wi. Epi se misye ki gentan di mwen, a Jean Monard, foto a vle di anpil bagay wi, m pa wè Rony souri nan foto a non, m wè l bay yon lanmen, l byen serye. Èske w konprann? Se yon bagay li oblije fè. Dezyèm bagay m vle di w Rony, e m panse pou dimansyon ke w ye a, fò w depase bagay sa yo tou. Afè bagay moun ap ekri, si nenpòt bagay kòmsi li aji sou ou, pandan m ap di w sa, mwen m pa renmen lè nèg jwa a nonm tou non. Men gen dwa se rezon w ap ba yo, ou konprann, gen dwa se sa yo te bezwen tou. Donk pou w abandone batay alòske w akonpanye pèp la, m panse fòk ou transande, fòk ou vole odela de bagay sa yo pou jwenn serenite w, pase peyi a bezwen Zenith, peyi a bezwen w tou, ou konprann? Jean Monard, m pa fè, padon, m on ti jan dekouvri, m pa kanpe definitivman, men fòk mwen aksepte gon dezòd. Fò m fikse l. Non, mwen menm si m te ou m t ap fè yon editoryal epi m presize kesyon an. Epi radyo a kontinye. M pa pral kanpe pou nèg k ap sou rezo sosyo k ap di sa yo vle. Jean Mona vòlè, Jean Mona vòlè tè. Se ou menm ki konnen, e ou menm ak konsyans ou konnen kòman w ye. Epi ou pa pral sede avèk chantaj, presyon vakabon ap fè sou rezo sosyo. Ou konprann? Donk, fò Zenith tounen le pli vit ke posib, monchè. Konprann? Fè yon ti reyinyon avèk ekip la epi ba ou wè w konprann. Se yon pwoblèm pou mwen. Mwen menm mwen twò sensè nan lavi m. Lè w sensè epi w wè de moun. An men frè m, se e la pou w pa t antre wi. Ou pa t do majistra, ou pa t do direktè medya, ou pa t do, depi w rantre nan batay sa a frè m, fò w konnen enmi y ap atake w tout jan, fò w prepare w. Fò w gen yon mantal de fè, ou konprann? Fò w ap gen sa yo. E Rony, jodi a w ap fè fas avè l, pa enkyete w demen w ap refè fas aprèdmen. Se ou menm ki pou blende w, blende fanmi w. Pa egzanp, wè madanm mwen, menm li l pa li yo lè yo lè y ap di bagay sou mwen. Li blende tèt li. Èske w konprann? Pou l pa. Mesye, m ap di yon bagay menm, tankou e pitit mwen an, M gen enpresyon gen de moun menm si l pa won se de bagay yo voye l ba li menm. Wi, y ap anmède li. Paske yo atake w kote yo konnen feblès ou ye. Egzakteman. Enben se enben se pou degaje w fè feblès la tounen fòs ou, pou moutre yo w pa pè Rony. Se konsa y ap sispann anmède w. M pral reflechi la jan, men bagay Zenith la reprezante yon kansè pou mwen l ka voye m anba. Non, jere sa, jere sa, ou vin pran yon dimansyon ou pa ka montre w pè, ou pè defi a. Kesyon Elia. Elia, mwen menm m pa plase m al pale de Elia. M kanpe Elia depi avan bagay sa. M pa pral pale de deriv yon jounalis paske mwen m t ap pale talè a. M te di lè m kreye yon ekout oubyen m fè yon radyo, m kreye yon liy, m pa kreye l pou ankenn jounalis al fè kòb. Non, m pa kreye pou al fè kòb. Gen de yon bagay ou gen dwa fè mwen menm mwen pran yon desizyon. Men mwen menm mwen chwazi m pa pale paske m te gentan met Elia atè depi avan. Ou konprann? Se yon desizyon disiplinè. Èske w konprann? Paske. Men, antouka, ou te ap aji an pwofesyonèl kontinye, piske lè w se direktè w oblije vole odsi de la mele, ou gen de detay ou pa menm bezwen rann yo piblik. Lè al monte kote l bay demisyon l, fò Elia ta prezante m lèt demisyon an. Ou bay demisyon, fò ta prezante lèt demisyon an, paske ou menm ki te vin travay avèk mwen an, e m te genyen, ou koute m on kòb. Bon, ou konprann? Ou koute m on kòb. Si w bay demisyon, fò w kapab prezante lèt demisyon an epi pou w bay lèt demisyon pou w montre kote w te bay demisyon an nan direksyon. Sa vle di si w ap pwofite de moman, e lè moman e premye minis lan te vin lòt bò epi pou ap montre. Se fo! Wi. Antouka, jere sa an entèn, e m panse sa, paske nou pa bezwen radyo a fè mil mòso an tèm de ti diskisyon entèn, jere li. Mwen menm, patnè, mwen m pa gen ankenn pwoblèm pou sa. Kwè m si w vle. Paske m gen pèsonalite m ki pi enpòtan pase tout bagay avèk. Dakò, dakò. Jere sa. Antouka, mete emosyon sou kote. E ou fin kreye yon monstre dans le bon sens hein, ou fin kreye yon monstre, donk fòk ou jere monstre ou. Se yon patrimwàn, bon gen majistra Yvon Jérôme ki la, li di se yon patrimwàn, donk fòk ou jere l, fòk ou jere l, ou konprann? Patrimwàn nan m pa ka kite l tiye m. Non, li p ap tiye w, se ou menm ki pou fè travay tèt ou, travay sèvo w. Èske w konprann? Pou blende tèt ou pou l pa touye w. Ase nou be, m pi bezwen w toujou ke radyo a. Ou konprann? Men. Yvon talè. Yvon frè m, zanmi m. Yvon pa lan 5 mwen dwa konn sa k ap pase. Ok? Ou pa konprann. Paske mwen menm tou m gon fanmi. M di sa deja Jean Mona. Radyo a pa pi enpòtan pase lavi m. Se mwen ki konstwi radyo a. Liy radyo a se mwen ki mete l. Se mwen ki mete l. Tout moun se jwenn yo vin jwenn mwen lan liy mwen an. M pa ka kèlkeswa bagay la, m vann lit pèp. Sa vle di sa? Ah, ap toujou gen rimè yo. Non, monchè. Alò, kòman m konprann? Enben, sa w pa konprann, sa w pa konprann, de ki sa w ap viktim la, Rony? Se de siksè radyo a. Se siksè radyo w ap viktim de li, fò w konprann sa. Moun yo se tèlman yo vin kwè nan yon bagay w ap mache, kounye a, yo vin ap veye tout bagay a la loup. On bon, on bò li pa pi mal non, li on ti jan di w ke w pa pou kont ou, moun nan ap obsève w e ke radyo a y ap swiv li, èske w konprann? M panse se, li pa oblije totalman move, pa pran l dan le move sans sèlman, ou konprann? Majistra, depi. Antouka, n ap pase wè w nèg pa m. Majistra, depi atako se fò w fò. Dakò zanmi m, mèsi, mèsi. Alò, e, gen Dofen ki di w depi w wè atako, yo di w se sou mango mi yo voye wòch, ok? Kon se fò fò. Di Dofen mèsi, Dofen mèsi bokou. Kenbe la nèg pa m, kenbe la. Mèsi, mèsi. Donk, wi, lavi ap toujou gen sa, majistra. Kòman nou ye nèg pa nou pa wè.